Ben, Bicha, m ap kite nou pou nou fè yon dènye pale. M deyò a. Bicha tande bagay yo. Ay! Ta sanble m pa ret anpil jou. Bon, jan bagay la ye la, e pa sèlman anpil jou non ki ka pa rete w, ka pa rete w anpil minwit tou, paske bon, ou konnen se lavi. Men ou wè m la nan dènye moman yo pou m ba w kouray. Si w ap prale, pou w ale nan men mari w ak kè mari w. Bicha, anvan m ale, gen kèk bagay m ta swete w pwomèt mwen. Pale avè m, cheri. Pwomèt mwen, Bicha, w ap pran swen timoun yo mwen. Oh! Cheri, gen kèk kesyon w pa t menm bezwen poze. Timoun yo, mezanmi. Timoun yo. E ki nan mwen. M ap okipe yo depi yo piti jiska mentenan. Se yon devwa. Pitan m rete pitan. Ah. Fò w pran swen timoun yo mwen, Bicha, paske timoun yo ap chagren lè m ale a. Fò w pran swen yo. Pa enkyete w de sa. Ou mèt ale kè repoze, pa okipe w de timoun yo. Timoun yo, y ap antre de bòn men. M pa ta renmen timoun yo soufri pou absans mwen, Bicha. Yo p ap soufri. M ap ni manman, ni papa an menm tan. Ou konnen manman m avè nou lontan. Li pral chagren anpil, fò w pa lage granmoun nan mwen, fò w pran swen manman m pou mwen. Cheri, ou pa menm bezwen enkyete w. Manman w, ou pa wè depi m gen yon ti tèt fè mal, ou wè kouray fè yon ti te. A vle di, se moun ki renmen w anpil, se tankou sè an mwen. Se yon moun m ap. Non, pa bezwen okipe w. Si se pou sa, ou mèt ale ak kè trankil. Manman w, li antre de bòn men. Ah, cheri, m ta engra anpil pou m pa ta pran swen manman w. Yon sèl bagay, lè w ale, m garanti w ke l ap kite pale anpil la kanmenm. M ta swate sa. Ou konnen l ap antre nan laj. Bicha, m pa ta renmen w chanje salon m nan. M ta renmen w kite salon an jan l ye a, tout foto m yo ladan. Lè yon moun vini pou yo ka toujou wè m anndan kay la. Kanape ap toujou rete kote l ye a. Ti tab mitan ap toujou rete kote l ye a. E jan w wè w di a, kay la tou l ap rete kote l ye a tou. Se pa kay la m di w, Bicha, m di w foto m yo pou w pa retire. Bon, èske m te ka deplase kanape a? Ki sans sa t ap genyen? Depi nou achte kay la, kanape a te toujou la pou m ta deplase kanape a? Ah. Bicha. Si se pou foto yo, m garanti w m ap pran yo anndan kay la, m ap retire yo, m ap al mete yo kòm gwo gwo billboard sou highway, sou High 95 ak sou Turf Park. Fè mete yo an gwo pou moun wè. M p ap menm kite yo anndan kay la menm pou m montre w. Pa ka pale. Kanape ap toujou rete kote li ye a. Non, Bicha, m di w m pa vle w degaye salon m nan, m vle tout bagay mwen rete jan m kite yo a, Bicha. Se sa m di w, se yon kesyon wi ou non pou w reponn mwen, Bicha. Bon. Fasil, repons ki pi fasil la. Wi ou non? Se pa wi ou non konsa non, Bicha. Kounye a, Bicha, menm nan dènye moman m yo, ou pa ka reponn mwen yon kesyon wi ou non? Cheri, m di w wi ou non. Bicha, fò w pwomèt mwen w ap kite tout fanm sa yo w genyen an. Pou w kite pil medam sa yo, Bicha. Pou w rete fè vèv gason nan absans mwen pou memwa m ka repoze an pè. Fò w pwomèt mwen sa, Bicha. Ou pa di anyen non, Bicha. se hum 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 w ap di? Ah, cheri, an kreyòl, hum di anpil wi. Hum hum hum. Pase, hum hum, ouvri bouch ou, Bicha, pou w reponn mwen. Pwomèt mwen, nan lanmò m, w ap kite tout fanm yo pou w fè vèv gason. Ayayay! Bicha, se fanm yo m di w wi, fanm yo. Èske w ap kite fanm yo w genyen an pou memwa m ka repoze an pè? Humm. Bicha, ou still pa reponn mwen. Bicha, ou pa reponn mwen non. Se chante w ap chante wi. Cheri, m tris, m tris, se madanm mwen k ap prale, m gen dwa sa tou, m gen dwa sa tou. M gen dwa sa tou, cheri. Ou still pa reponn mwen kesyon an, Bicha. E doktè a te toujou di m sa. Li di m konsa chak midi, m te sipoze ba w mefrisilim nan. M toujou ap bliye, m pa janm kite w bwè mefrisilim nan. Bicha, se pa fòt ou si m ap mouri jodi a. Se lavi m, se konsa depi w fèt, ou gon jou pou mouri. But fò w pwomèt mwen ou p ap mennen fanm nan vye chanm mwen an, Bicha. Ou p ap mennen fanm sou vye kabann mwen. Bicha, se yon kesyon m poze w, èske w p ap mennen fi nan chanm nan, Bicha? Bicha. Talè m ta vin mennen fi sou kabann w la, cheri. Talè ou pa sot di m konsa ke fò m kite kanape a kote l ye a? Èske m ka derape kanape a pou m pran kanape a pou m mete yon lòt kote? Epi m pa ka fè yon fi vin antre nan chanm an nou, menm si w pa la, cheri. Ou di fò m kite kanape a kote l ye a, m ap kite kanape a kote l ye a. M ba w pawòl la, m ap kite kanape a kote l ye a. Bicha, fò w pran swen chen yo mwen, ba chen yo manje alè pou mwen. Ah, si se pou chen yo menm menm, cheri, bon, chen yo, y ap manje, yo te konn manje 3 fwa pa jou, kounye a y ap manje kenpòt 5 fwa pa jou. E m ap mennen yo pou yo soti, pou y al flannen, m ap achte linèt pou lè gen solèy, m ap mennen yo nan plaj. Gen youn mwen ki konn naje trè byen, bon sa m ap mete l nan kous maraton sou dlo, pou l soti nan yon kontinan pou l rive nan yon lòt. Non, m ap pran swen chen yo. Oh, pa pran swen yo. Ou mèt ale an pè. Ou mèt ale an pè. Bicha, pil videyo boul nan kou w konn ap gade yo, ki sou konpitè a, fò w pwomèt mwen w ap delete yo nan absans mwen, Bicha. E videyo moun san rad yo? Wi, videyo moun san rad ou gade chak swa yo, Bicha. Bicha, se yon bann kesyon wi ou non m poze w, ou pa reponn mwen anyen. Non, pa fasil. Ah, wi ou non sa ye. Menm jan, wi ou non. Ah, cheri. Enben, fò w jan non pou jwenn ti dòmi dous la, paske gen, ou, lavi sa, fò w fèt, fò w viv, fò w ale. Alon lavi konplike, papa. Kounye a, Bicha, menm nan dènye minit mwen, nan dènye moman m ap pase avè w, ou pa ka fè kè m kontan. M poze w yon kesyon pou w reponn mwen wi ou non, Bicha. Wi ou non, kè w mèt kontan, cheri. Sa, pa enkyete w, pa enkyete w, bagay sa. Bicha, m konnen w alèz a sè m nan anpil nan kay la. M ta swete si sè m nan ta fè w nenpòt avans lan pou w di non mèsi, pou w pa antre nan jan de bagay sa yo avè l. Atansyon wi chèf la. Ou pa reponn mwen kesyon an non Bicha. Se wi ou non. Èske w pwomèt mwen w ap di non mèsi? Poukisa m di mèsi a? Oh. Se pa mèsi Bicha m di w, se non mèsi. regrèt ke m pa t fè w pran medikaman w alè. Bicha, se pa pawòl medikaman m ap pale w. M ap pale w de sè m nan. Si l ta vin poze w yon kesyon pa nòmal pou w di non mèsi, Bicha. Se yon kesyon wi ou non m poze w, èske si sè m nan fè w advance, w ap di non mèsi pou w respekte memwa m? Cheri, m te dwe ba w mevrisilin nan chak midi, bagay sa ap rache kè m. Konbyen fwa m di w se pa fòt ou k fè kote m ye a m la toujou, Bicha? Oh, mevrisilin. Bicha, m gon bagay pou m di w tou wi. M konnen sa ap fè w mal men m swete pou w padone m. Ay. Ou mèt pale cheri, met kouray, pale. Paske depi 23 zan an Bicha nou marye w ap plede twonpe m. Dèfwa w menm mennen moun nan kay mwen. Mwen menm tou m pa t janm fidèl Bicha. M fè tout 23 zan ap twonpe w tou. E menm kwè pa gen youn nan timoun yo ki pou ou. I kill. I kill. I kill. I kill. Doktè! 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 Bicha! Bicha! Bicha. Hi baby. Oh, depi maten m wè w nan yon lekti la, ou anfòm? Enben, nou la, je kenb toujou. Mesi o. Ou renmen liv la? Bon wi, je renmn le liv, Lady Sitting. Bon, son. Wi, yon bon liv wi, m li l deja. Ou Bicha, yon pawòl m vin di w la. Oh, di m ra, di m ra. Bon, Bicha, gen lontan m pa di w bagay sa yo, men fò m di w yo paske m vle pou w konnen yo. Ou konnen m renmen w anpil. Oh, moi même tou je te renmn. Bon, e pa tout renmen, paske tu es la prunelle de mes yeux. Wi, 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 wi. Ou pa fè m te bliye franse. Tu es la prunelle de mes yeux. E pa tu es le caca de mes yeux? No. Sa vle di, Bicha, ou se yeux m. M pa menm ka mache san ou. Ah, yon bèl bagay. Bon, dèfwa m ap mande èske e pa mwen ki pi lucky nan mond lan pou m gen yon bèl gason tankou w, yon bo gason tankou w, epi byen kanpe ankò. Oh, je campe bien, je campe bien. Je campe bien. Ah oui, lorsque je campe, le kabann kraze. Blow, blow! E pa kanpe sa m ap di, Bicha. M ap di kounye a w al nan gym nan, gade jan w byen anfòm, ou fè lestomak, e kenbe sa m ap di. Bon, antanke ti granmoun, ou wè kò a la toujou, ap kenbe ganm. Bon, mwen dèfwa m panse mwen k pi lucky nan mond lan pou m gen yon bèl gason tankou w byen kanpe ankò. Ou wè kounye a may nan gym nan, ou wè kounye a se. Oh wi. M wè w chita la lontan, w vle yon ti rezen? M konnen w renmen rezen. Atansyon wi chèf la. Non, doktè a di m evite tout sa ki gen swik. Oh, jan w renmen mango, enben ban m al kale yon ti mango pou ou. Non, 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 non. Kisa mango a fè w pou kale l la? Yo di nou mechanste pa bon. Y ap arete nou pou kale bagay wi. Sa mango a fè w? Yon bèl ti fwi konsa, pou ay kale mango a, sa y fè w? Depi Ayiti nou renmen bat. Se pa kale pou kale mango a pou manje l, m pa konprann. Sa w bezwen di kale? Ah, Bicha pa fè kòlè cheri. Jodi a nou pa sou zen. Jodi a nou pa fè zen. N ap fè ekip, n ap fè T-Vice. M pa renmen lè w ap pase m nan betiz konsa non. M tou sa di nou p ap fè diskisyon paske jodi a se yon jounen lanmou. Se lanmou. M lucky vre. M gen chans vre. Oh, jodi a la. Aswè a. Chak jou! Se toujou yon diskisman. Kounye a la, jodi a mwen parèt ou sweet, ou sikre. M renmen sa cheri. Non, enben gon jou pou sa, m pa ka nan kont avè w chak jou. Wi, wi, wi. Oh, kèk ti zòrèy ou. Misye, kounya m ap gade m wè w gen yon bèl zòrèy. Wi, pa Will Smith la menm menm menm, wa di se, m pa konn kòman djadja pimpèt fèt. Pa Will Smith la wa di se de antèn. Ou toujou ap pale Will Smith. Ou sonje Olowoum nan fim e bagay la. E pa fim ou te dòmi ladan an? Ou pa t menm fin gad fim nan menm. Cheri mwen, men quel l'amour! Quel l'amour! Oh, watch love! Bon, pou m serye ak ou cheri, je te renmn tou. E menm jan w di a, moi, je peux ne pas être la poêle de tes yeux. Kòman w di bagay la? Prunelle de tes yeux. Oui, de mes yeux, mes tes yeux. Men sa m te ka di w, cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè si se kòb la w wè nan tiwa anndan, tout kòb sa, enben se kòb sòl moun travay yo ban m kenbe tande, paske yo konnen m serye. Oh oh. Tu es le poêle de mes yeux. Ki pwòl kòb mesye sa ap pale avè m nan? E dèyè kòb ou m te vini. Twa bon lanmyann mache a kòb ou a. Lanmyann ki na w tande? Oh oh. Tiwa m te mal fèmen. Mal fèmen tande, kòb la ou te wè. Tu es le poêle de mes yeux. Bon, Bicha, m panse fò ta fè yon ti anpil konsesyon wi nan fason w ap viv paske se sèl fason wi pou sante w amelyore. Si w mande m fè konfesyon, m ap fè konfesyon. M te nan katechis. Non, konsesyon. Ah, ok. Paske se sèl fason pou sante w amelyore, m di w. Di m non. M panse fò ta kanpe ni sou tabak an poud la, epi ni boutèy alkòl tranpe w ap bwè. Oh. Men sa w ri la? Padon, e gen m. Non, men kisa w ri? Oh. W ap bay blag, donk w ap mande m kisa m ri? Non, se pa blag, se serye. Bon, donk, bon, fò m di w. M konnen w etidye doktè. M konnen w trè byen. Pou jan m wè liv doktè yo men wotè, ki diferans, en, menm jan ak lòt liv yo ki pi piti, epi kounye a la pou ta fin tou fè tout tan sa etidye, epi pou se sa w vin di m? Pou ap bay blag? En? Non, se pa blag non. Se pa blag paske si w kanpe sou sa yo, y ap bon anpil pou sante w. Men gade, gade, ou fè m peye lajan m vin la, m peye konsiltasyon devan an, epi kou nou ye la pou se blag ou vin ban m? A monchè, pito w te fè yon espektak. Donk, ou di, sa w di l ap fè pou mwen, ou di? L ap amelyore sante w si w kanpe sou tabak an poud la e si w kanpe sou boutèy tranpe w ap bwè a. Ok, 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 ok. Bon, enben, ban m di w, gen bagay k ap amelyore sante w tou wi, m ta di w sa. Gen bagay k ap bon pou sante w wi. K ap bon pou ou tou, menm pou lavi w, tande. M pa ka di sa fò, pou lòt enfimyè yo pa tande, tande. Pou pwoteje lavi w, pou amelyore sante w, fò w ta fè yon ti kanpe sou sekretè ki devan an, paske se madanm frè w. Ale. Frè m, se sa menm m vin chèche la wi, ret on dènye la wi. E li m vin chèche tou wi. Madanm an m esplike m tablo sa, se li m bezwen. Poukisa w ap fè sa? W ap fè m pèdi madanm an. Se fèt ay. Gade, l esplike m tablo li te bezwen an, ou wè li? Se yon dam ki met may konsa, anpi ki gen on bagay ki pase anlè konsa. Egzakteman se sa li bezwen an wi. E li vre man. 2000 dola k ap retire l. 2000 dola? Bon, oke, ban m di w. M wè y vann 100 dola pou y a ekri sou li. M ap ba w, m ap ba w 150 dola pou li. Non, 2000 dola. 150 p ap retire l. 151. Achte lòt, chaje lòt la. Men non, se li madanm an m bezwen. M pa fè sa. Non, non. 2000 dola, bòs. Kòman 2000 dola? 2000 dola! E sèl li k rete wi. Ou genyen l? Èske ou genyen l? Bon, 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 oke, m ba w 150 pou li. 150? Ou pa sou achte? Kòman m pa sou achte a? 2000 dola k ap retire l la. Bon, m ba w 151. Ou wè tout pou ban m pa dakò. Frè m, se anivèsè a madanm an aswè a. Se tablo sa menm i te bezwen. Ou wè s on dènye k rete ladan. Yo pa fè anpil ladan. Di madanm ou bòn fèt pou mwen, silvouplè. Bon, wè, bon, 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 m ap ba w 500 dola pou li. Ou manke 1500. M manke 1500? Wi. Sa vle di 2000 dola menm ou. 2000 k ap retire la. Bon, ok. Bon, m ap alèz avè w. Bon, m ba w 1900 dola. Silvouplè a. M ap met ajenou nan pye a w. Si se 1900 w gen kach, ban mwen l, Zelle mwen 100 dola. E 1900 an m genyen? Non, m p ap vann. Non, m p ap vann. Si w pa gen 2000 dola, m p ap vann. Si w gen 2000 dola, w ap pran l. Si w pa gen 2000 dola, m p ap vann. Jenn gason ak jenn gason. Jenn gason ak jenn gason, mwen biznis se biznis. 2000 dola. Bon, se kounye a ou pran bagay la pou 100 dola w ap fè sa. Oh, m achte l deja, m achte l. Ou poko menm peye. 2000 dola. Ah, 2000 dola? M ap peye l. Lè w fin peye m, m a ba ou l. 2000 dola. Fè sa pou mwen non. Ou pa vle, en? Non. Ok. Kenbe 2000 dola la pou ou. M ap kenbe l menm. Ah, nèg enferyè, papa. Madanm an m ap fache ak m wi nan bagay sa. Mèt bay vag. Ah, monchè, ou pa sou achte. Moun ki sou achte yo, m konnen yo. Kote l dwe al la? Fò m fè bòs sa jodi a menm. Pou di pa ta bay li. Pou di Bondye pa ta pale nan kè ay. Frè m, ou pa menm bezwen bagay la. Pandan m ap vini an, w annik pran l. Sa k di w m pa bezwen l? Ou pa bezwen l. Mon frè, èske w vle l? Wi. 2000 dola. M ba w 1200 pou li. Ou wè tout pou w ban m, m pa dakò. 2000 dola. E m pa nan Cash App, m pa nan Zelle. Si w gen kòb la cash, ban mwen l kounya. E 100 dola wi bagay la koute. Monchè, e wè w te wè m la tande. M ale. E wè m te wè w la? Wi. Gad kijan w mechan. Mechan poukisa? Mwen ki te touye Jezi? Frè m, m ap met ajenou nan pye w. Mwen ki te touye Jezi? W ap fè madanm mwen fache ak m wi. Ki mele m? Ki mele m? Kouman ki mele w la? M te ka fè w sa? Ou pa ka fè m sa, e pa ou ki genyen l. E mwen ki genyen l. 2000 dola. Ou pa gen 2000 dola cash, ou mèt al tcheke yon lòt. Mesye, sa k pase la? Oh, tonton! Hey! Kòman w ye? Ou pase vizite nou? Kòman m ka ede w? Oh, men sa w fè isi a? Oh, men se manadjè isi an m ye. Non, pa gen pwoblèm. Evidaman. Isi an w ye? Evidaman. Gade, yon tablo m ap chèche, se anivèsè a madanm an, li di m se li bezwen. E, m annik parèt, se li m jwenn vre, se dènye grenn nan. M wè misye ki genyen nan men. Li di m konsa ke se 2000 dola pou m bay, 100 dola bagay la koute wi. Oh, non, ou pa bezwen worry. Nou gen plizyè nan stock. Okontrè, se mete m te pral mete deyò. Ou pa bezwen gen pwoblèm. By the way, pa gen pwoblèm. M ap peye l pou ou, ok? Pa gen pwoblèm. Mèsi mon neveu. Oh. Ou sove lanmou m. Tonton Bicha, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. By the way, m pral chèche l pou ou. Yo. Hein? W ap toujou pran l pou 150 la? Si m ap pran l kisa? Pou 150. 150 dola? Ay bouyi bwè dlo a non. E gade neve m mesye. A monchè, a bon ale. A monchè, m ap ba ou l pou 105. Si se 105, sa vle di gratis? La m t ap di w mèsi. Men m pa bezwen. Pa fè sa monchè. Yon bèl tablo. deja. Hey, hey, Daniz. Elianis. Elianis, se patwon an. Il y a quelqu'un? Wi. Gen moun? Bon Bicha, sa w ap fè la? Hein? Bon, wi vre, sa m ap fè la? Sa k la, se pa la pipi a ye, non? Ou byen konnen se chanm Elianis ki la. Kiyès ki Elianis ankò? Dam k ap travay la, Bicha. Ah, se la chanm a ye? Ah, cheri, chanm yo twò sanble wi. Wè la, fò nou pentire chanm sa an woz Sen Valentin. Kounya Bicha, w pran kou e vè sa nan men w lan, sa w ap bwè ladan la? Non, sa se yon remèd pou gaz cheri, ou konnen m gon pwoblèm senti kèk lè. Bicha, w pran m pou pi gwo enbesil ki egziste a, lè sa a w ap bwè remèd pou gaz. Bon, ou menm tou konn gen pwoblèm senti pou gaz tou, bon gòje non. Non, m pa bwè, Bicha, machè mwen, ou pran m pou enbesil, gade m ap voye l ale tande, m ap revoke l. Ey, revoke l kisa? Kisa moun nan fè pou revoke? On peyi chaje chomay konsa pou revoke l kisa? Epi cheri m pat nan, m pat devan pòt pèsonn tande, ay nan va a Bicha. Kounya Bicha ou pran m pou enbesil, mache mwen. Hein? Revoke l kisa? Bon, mwen menm m ap revoke l epi m fini. Non, pa vokasyon! Kondisyon feminin an mwen! Rete bon, on timoun konsa, bon, depi w wè sa, y ap leve men sou li. Moun nan pa konnen ke nan peyi blan moun pa leve men sou moun. Talè w tande timoun nan rele polis pou li w tande bagay ap fè timoun nan kriye. Wi, m tounen sou ou. M di w pitit mwen se mwen k pou bay non. Ou menm se ansent ou ansent m ba w pote timoun, m pa ba w bay timoun non pou mwen. E pa jis an Frans ou ye, hein? Granmoun, bon ou pa janm pap fè dezòd nan katye a, ou toujou ap pale nan katye a nan granmoun. Sa k pase granmoun? Donk Bichay koze pa pou ou. Imajine w ke m gen madanm mwen ki an Frans, pa vre? Se an Frans ou ye, se fransè yo pale, pa vre? M di w m ap bay pitit mwen non, m konn poukisa m ap bay pitit mwen non. Hein? Alò, si w ta gen yon timoun, kouman w t ap rele l? Hein? Si se an Frans timoun nan ap pral fèt, hein? M ka rele pitit mwen Natacha, Sergeline, Jouveline, ou wè sa m di w la? Franceline, ce sont des très beaux noms. Trè ben. Évidemment. Trè ben. Pa gen pwoblèm. Enben mwen menm, m di madanm mwen se pou l rele pitit mwen Ansent. Ansent? Wi. Ah, Bicha, non sa pa bon monchè, ou pa ka rele yon timoun ansent, kòman ou pral fè rele ansent non? An Frans wi m di w timoun nan pral fèt la. Ok, ok Bicha. Bon, l ap fèt an Frans. Ki diferans ki gen antre an Frans avèk Etazini, antre Etazini avèk Ayiti? Se menm bagay la wi Bicha. M ap pral di w poukisa. Imajine w lè timoun nan kòmanse gran, li rive nan laj pou li fè renmen, pa vre? Vagabon ap pral anvayi l. E gason, depi w wè w kòmanse pale ak yo, ou tande? Enpi, pawòl la ka rive jis sur les kabann, enpi, me voici les grosses. Enben, kisa k pase? Lè l ap prezante pou l al di mesye a, yo di, comment tu t'appelles? Je suis Natacha, je suis Franceline. Twòp pale anpil. Non! Se pou li di konsa ke je suis enceinte. Konvèsasyon fini. M pral leve lepè a la. Mont katye m te wè nan magazen maten an. Se lepè a m pral bay bil la wi. A machè ale ma rele w ankò rakwoche rakwoche. Hi, my poupée. Hello, papi. Yeah. Kòman w ye cheri? Sa w ap fè la papi? Non, la m nan dezyèm sikisal jaden an, m ap rache kèk zèb, m ap pral plante mayi a. Bèl rekòt. Ou manje deja boo? Non, m poko manje non, w ap ban m manje? Ah bon? Humm, se domaj. Ah, e domaj. Ok. E, kòman m ka rin w? Papi, yon bagay m t ap mande w la wi, silteplè. Enhen. An, mont katye m te wè nan magazen maten an, m ta renmen pou w achte l mwen, silteplè. Ah, ok. E konbyen kòb l ap koute? Li pa anpil non cheri. 22500 US sèlman. Ah, 22500 dola US sèlman. Men, jan w pale a, se pa yon katye sèlman non w bezwen achte. Se tout yon vil nèt ou bezwen achte. Oh! Met ponpye ladan tande. Gade sèlman Naza hein mesye. Zòt kite m rache w tande. Ooh. Gade kijan m ap respire byen, man. Ou pa imajine jan w gentan bèl la, gade. Ou wè? Gade jan pye w ye la, ou just alèz, ou nan yon bon klima. On fredi k ap fini avèk nèg nan New York, man. La bò isi a, e la tout fanmi m ye, e baz mwen ye. Ou pa jan w kontan? M ap raple w pa de lè m te konn al New York, papa. Adèl, Adèl tèlman konn pran swen m, cheri. Ye, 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 ti mesye! Ou pa menm vin nan domino. M ap chèche w pou m ba w yon istwa depi yè wòlè, m pa ka jwenn ou. Ou avèk moun la? Non, sa e patnè m ki sòti New York. Yo, yo, ban m di w. E patnè m. Gade! Adèl, m ta pral pale de Adèl, de Adèl m ta pral pale w. Yè. Tande, ban m ba w. Yo! Gade, m ta manzè yè. Gade, a ban m Lionel Messi sa. Gade, yo, m a manzè yè menn, gade. Oh, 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 oh. Sa fè twazyèm fwa. Okontrè, sa k fè m oblije toufoune li konsa? Li di m gon moun k ap sòti New York, yon menaj m tande k ap. Adèl, piti, m rekase l ankò. E on lòt bagay ankò, piti. Ban m di w, ou konn sa m renmen a manzè? Pandan m ap fè lanmou a manzè yè, gon bagay m pa t konn wè. M wè anba tete gòch li, li gon tatou l ekri, Rony mon amour. Yo, Bicha, ou kote se, men Rony wi. E wi. Advèsè a pran kou. Chérie, je t'arrive. Ouh, e pa ti fredi non. M ta wè sa m a jwenn pou manje deyò a. Ay, baby. Ay, ay, ay. Wi. Ah. E pa ti frèt mwen non. Bon cheri, jan m wè w vin koke m la baby, ou pap kite m dòmi aswè a non. Dòmi ak ki zye? Bon, ban m di w yon bagay, poukisa w renmen jèn tifi tankou m yo? Enben w konnen, mwen vyann frèch, jèvrenn, ko, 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 ou fè m depale, nananananana. Ou konprann donk fresh meat. Apa w fè kè m kontan. Eh wi. Men, jan w di madanm ou anmèdan, li pa vin chèche nou la? Ah non, sa ta twòp atò. Oh, jous kote nou ye la nan raje sa, li pa konnen si pa gen bèt. Hum, sa l ta ye la? Ou wè kote nou ye la, gade. Non sèlman gen bigay, ou pa janm konnen si pa gen lwen, si pa gen tig, si pa gen zèlèfan. E vre! Bon, wè pandan w ap di sa la, an nou tou fèmen pòt an nou pou moun pa menm konnen si nou la, tande. Ok. An nou tou fèmen pòt an nou, tande. Degaje nou. Wi. Ala cheri. Oh, ay. Zanmi oh. Tèt chaje, m gon doulè. Ou cheri. Mezanmi. E nan zo mis sa, doulè. Kibò, kibò cheri? Zo mis nan la, mwen zo doktè a kounye a. La? Oh, wi. La? Wi! Oh, wi, wi. La? Oh, oh. La? Oh, li la. Ey, wi la. Oh, cheri. Adye! Poukisa w fè bri konsa? Eh, men, kite m fè bri. Oh, bri m pou mwen. A bay konsa. Poukisa w fè bri konsa, cheri? Oh, what's love? Apre Bicha te fin fèmen tant sa a, humm, gade non. Se dezòd sou dezòd tonton an ap fè. M gen enpresyon l leve tout ti bèt ki nan antouraj la. Alon bicha sa. Podyab. Madanm li dwe ap dòmi lakay li la, panse ke tonton bicha nan lòt vil. Humm. Adje ooh. Ebyen, ann swiv toujou. Humm. Cheri, ou pa remake anyen, ou pa wè anyen? Non, m pa wè anyen. Baby, ou fè m pa dòmi yè swa. M fè on ti dòmi, m fatige. Wi, m konnen m may moulen kò w, men tande, ou pa wè anyen menm, eseye fokis. Oh. Meteyolojikman, gade etwal yo, lalin nan, se manifik. Teyolojikman, Bondye gran. Gade syèl la. Sèl sa w wè manman an? Wi cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Enben, lojikman e konplotayman, Yo vòlè tant la! Kisa? Ou serye Bicha? Bicha! Depi maten m la wap pale granmoun nan vin la m poko janm wèl non menn. Mwen depi maten jondi an, m rete map tann granmoun nan la li pako janm parèt. Kon li pa vin pale anpil. Ee, m antre nan lakou a! M sot New York! Hey! M sot New York! Gad kijan yon nèg renmen nonn mesye! M sot New York, m debake! E de ou nap pale la wi. Se pa vre! Bon, mesye, poukisa nou pa mande m poukisa m sot New York, m tonbe nan Florida la? Sak mennen w la? Paske depi 4 jou, New York City nan blakawout. Gade, Manhattan pa genyen etrisite. Queens pa genyen trisite. Bronx pa genyen trisite. Biklim pa genyen trisite. Enben, m vin nan Florida, m vin wè nou mwen menm. Bicha, sa Bicha ap di la? Bicha, se Etazini ou ye la. Ou pale de bay kesyon pwoblèm kouran, tout w ap site tout kap. M pa konprann ou. Gade, nan New York City, m ap redi w sa ankò depi 4 jou se blakawout. Se pou sa m vin la. Blakawout nan New York. Enben, depi w wè sa, li te fil. Kòman sa? Enben, EDH bon nan Biden. Vagabon m pa vè nou. Kounya Bicha, yè w soti w antre demonde biw. Jodi ankò, ou fè jounen nan lari, ou soti, ou antre demonde piw. Pandansetan, ou wè yon frijidè vid la, timoun yo pa gen anyen isi a pou yo manje. Sa vle di se mwen w ap tann pou achte yo? Gade Bicha, m pa wè yon po kann ak tout fomi pou ou isi a. Anyen w pa itil mwen. Papi, konbyen maryaj ou wè manmi te koute w? Bon, konbyen maryaj mwen menm ak manmi te koute? M pa konnen non. Pa met jan de kilòt sa yo, jodi an m kenbe w bicha fò w di m kijan kilòt sa fè rive nan pòch pantalon. Ah e sa w rele kenbe a? Vakabon. M pa di w m t ap kenbe w? M pa di w m t ap kenbe w? Nan ki. M te di w m t ap kenbe moun nan. Hein? A chak fwa m mete kòb nan pòch pantalon m pa vre, fò m toujou ap pèdi kòb, apa kòm m mete yon pantalèt m kenbe vòlè a. M pa konsa ankò, m chanje. Wè depi lè ou fenk pote ti mennaj la pou mwen la, bon, ameni mwa. Bicha m pa nan pale anpil, al prepare w pou n annik ale. Paske depi madanm misye vin la, talè pwogram nan gate. Pwogram nan pral bèl aswè a, Bicha prepare w. Ann ale. An nou nou prese konsa. Bon, m pa pè madanm mwen ankò papa. Hey, hey Aliz. Bon Bicha, sa w ap fè la? Hein? Wi vre, sa m ap fè la? Sa k la, se pa la pipi a ye non. Ou byen konnen se chanm Elianiz ki la. Kiyès ki Elianiz ankò? Dam k ap travay la Bicha. Ah se la chanm a ye? Ah cheri chanm yo twò sanble wi, wè la fò nou pentire chanm sa an woz Sen Valentin. Si w bezwen kòb, ou te ka di m chérie, je besoin du kòb et je te donne du kòb. Ou foure men w tout lajounen w ap pran. M pèdi kòb nan pòch pantalon goch, pòch pantalon dwat, de pòch dèyè, pa gen kòb ki rete. Menm monnen w pran, pa vre? M menm panse se zonbi nan kay la ki t ap pran kòb mwen. Hein! Apa kò m met yon pantalèt nan pòch pantalon an, nan foure jiskaske w jwenn yon pantalèt. Fò m ta jwenn vòlò a. Kounya Bicha se ou ki achte kilòt la met nan pòch pantalon w pou ka kenbe vòlè. Bien sûr! Li genlè chanje modpas la. An face unlock li ye. E a figi l pou m unlock li. Ah, e pa jodi a, ala moun fouyapòt papa. Jodi a e feste pou li ye. Bicha! Papa Bondye, m vin kote w nan non Jezi. Senyè, m vin kote w avèk mesye sa k rele Bicha a. Papa Bondye, si se pa mesye sa a ou vle pou m rete avè l la, retire l sou wout mwen non Senyè. Voye l'homme de mes rêves pou mwen non Senyè. Retire Bicha sa a sou wout mwen. M pa kapab ankò Jezi, m pa kapab ankò, debloke m Senyè, debloke m, debloke m, debloke m Senyè. Ou wè sa Bicha ap fè m pase anndan vye kay la, ou wè tout, ou konn tout. Bondye chak aswè Bicha ap antre anndan vye kay la sou prent pye tankou vòlè se lè m fin fè plizyè somèy m ap tande Bicha k ap antre. Mwen manke tiye l avèk on kout manch pilon paske m panse se vòlè k ap antre anndan vye bout kay la. Senyè nèg la gen defo l gen defo l pap edem a timoun yo anndan kay la tout vire tounen bicha nan lari menm timoun yo l pap edem anyen lè w wè l resi la a senyè l pa nan lari a se lekti sèlman l fè avèk ekriti anndan isi a anyen l pap edem. Si se volonte w Senyè efase bicha sa sou wout mwen non Bondye voye l'homme de mes rêves pou mwen non Jezi m pa kapab a bicha ankò bicha gen twòp may pou mwen chak lè m kenbe l li gon pawòl pou l di Senyè l toujou bon sou mwen li menm sou telefòn bicha gen kòd whatsapp li se kòd Facebook li se kòd bicha tèlman anraje Letènèl menm sou non nan kontak li m pa ka konprann se demwazèl dlo a machann dra a mesye linèt la. Ti demwazèl sesi a, demwazèl sela dekwa pou m pa konprann. Se konsa Bicha mete non, mesye labapen an, m pa ka konn kiyès ki mennaj, kiyès ki madanm. Retire Bicha sa sou wout mwen non Jezi. Senyè, m vin remèt Bicha nan men w Bondye, m pa kapab Seyè, ou wè m pa kapab, ou wè m pa kapab Bondye, debloke m non anba nèg sa, debloke m non Jezi, debloke m non. Ban m retire blòk la pou ou. Rantre pou wè dòmi, paske si w bezwen l'homme de mes rêves ou a, e pa la ajenou an w ap jwenn li, paske fò w al dòmi pou fè rèv, pou jwenn li nan rèv la. Ou tande wi. Kòman fè w ap lapriyè, w ap pale a Senyè a, hein, w ap pale, w ap di bicha. Eh, si l mete w sou wout mwen, nou marye, hein, Li fè nou marye, se pou te di mesye Bicha. Wè, li gentan wè ke la, se diskriminasyon w ap fè, se pa de mwen w ap pale la, gade konplotay ke w ap fè. Anpi gade, ou pran timoun nan la, en, ti nyès mwen, ki vin fè yon sèl ikenn ake nou andidan kay la, anpi kounye a ou antre nan yon konplo, en, kont gason nan laj sa a, pa vre? Bicha, poukisa w vin entewonp mwen la a nan yon priyè m ap fè? Bagay w pa konn fè m ap fè la a wi. An, e sa w rele lapriyè a? Ou pa wè se pwen w ap tire? Ou pa wè se vigil w ap tire? Hein? Sa w te manke la pou te di ankò? Pou te di pou machin te frape m sou highway? E sa wi ki manke pou te di Senyè a la. Alò pran Senyè a menm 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 pou w egare. Alò, on moun ou renmen, swadizan ou renmen. Epi kounye a la pou w ap di Senyè a pou l fè m mechanste. Hein? An pou w rele sa lapriyè? E sa k lapriyè a? An, m konprann. Men poukisa ou pa wè ke nan ane sa la tout bon gentan fin nan men mèt yo? Hein? Tout bon nan men mèt yo. Hein? Alò, kisa ou vle di m la kounye a la? Epi ou pran timoun nan pou ap antre nan, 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 gade non, nan konplotay pou ap ba granmoun madichon. W ap pale m de lanmou, de je t'aime, epi w ap pran Senyè a pou konplotay, Senyè a menm ta pral tande w, epi ou pran timoun nan kòm temwen. Hein? Ou fache ak Bondye? M pa menm wè w la, Bicha. Kite sa. Senyè m tounen ankò nèg la vin entèwonp mwen li pap lapriyè men menm lè map lapriyè fò lap entèwonp mwen Jezi papa di yon mo mwen a bicha sa non Senyè retire nèg sa sou wout mwen non Jezi Bondye. Ok ok anvan w di m entèripsyon ban m di w yon bagay e pandan w ap lapriyè a pou w kapab jwenn lòm de mè rèv ou a Mwen menm kite m soti deyò a, may non ti fèt pou m kapab jwenn la femme de mes éclairs. Merci. Bicha m pa konprann ou epi w a vès ou a kòl. Lè w ap chache femme de mes éclairs, gon jan pou w abiye. Kontinye lapriyè a tande. Bicha kote w pral la? Bon m kite lapriyè. Hey! Pa entèwonp de moi. Bicha gade m. Hey ay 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 ay! Ou konnen! kapab ankò, Jezi, m pa kapab ankò. Debloke m, Senyè, debloke m, debloke m, debloke m, Senyè. Telefòn, ban m tout bagay sa yo. Kontinye. Mele. Bicha tèlman anraje, Senyè. Menm sou telefòn li gen kòd. Nan WhatsApp li se kòd. Facebook li se kòd. Retire bicha sa sou wout mwen. Voye nèg rèv mwen pou mwen non Senyè. Retire bicha pou mwen non Jezi. Debloke m Senyè. Debloke m Jezi. Debloke m. Ok, ou ba w. Si se volonte w Senyè, ban m bagay sa yo. Ale. Si se volonte w Bondye, efase bicha sou wout mwen. Voye l'homme de mes rêves pou mwen. Kòmanse. Ale la. Senyè ban m ban m fòs pou m pa tiye kenkenn nan kwen. Pa kapab. I like that. Ok, sa va, ale la. Ok, ann ale. Ann ale, ann ale. Oh, Jezi. Action. Si se volonte w Senyè, efase bicha sa sou wout mwen non Bondye. Ou konn ti bout sa kenken? Oh, oh, y ap takle kenken. Fi a ban m madichon, kote l ap bay, kote l ap bay madichon la, m pral ba w, Non, non, men, ban m 5 minit vrèman. Non, an nou kwè nou tou fini deja, paske si w nan 5 minit, An kwè nou tou fini poko ap fini. Ok, bon. Li pa dous non. Ay! Lòt aktris la pale wi. Enben. Chelisha di pye yo fè l mal Mackendy nan met ajenou. Non men erezman m te fè l mete l sou zòrye. Kelisha, what's going on? You tired? Ok, mete sa Hollywood. Ou rive Hollywood. So that's the way it is. It's not easy, okay? To be an actress, it's not gonna be easy, okay? Tigi, fò yo ba w imaj sa yo wi lè l rive Hollywood. Bagay yo pa fasil pitit. Yo pa ba w kat sa tou. Pa gen kat sa tou. Gigi! W ap gate tounaj la. Kisa pou n fè ankò manman? Mwen pale. Mwen fè wi. Fò ta ede m. Fò ta pozisyon pou gide m. Pran pozisyon, chita la. Pozisyon jis pou gide m. Menm lè ou pa bagay vre, but se dènye ajenou an li. Mackendy ap mande yon lòt ankò. Wi, wi, wi. Ah non. Eh, Kelisha. Kelisha. Lè w fè baleyaj la. Ale non, Kelisha. Aktris ou ye. Pran pozisyon, menm ti bagay la. Ok, stay put. Kelisha. Pozisyon de priyè. Non, non, kounye a li pale, pa gen priyè ankò. Fèmen je w. Close your eyes. Pray. Keep your head up. Ede priye. Papa Bondye. Bicha tèlman anraje Letènèl menm sou non nan kontak li m pa ka konprann se demwazèl dlo a, madanm linèt la, se konsa Bicha mete non, mesye labapen an, m pa ka konn kiyès ki mennaj kiyès ki madanm, retire Bicha sa sou wout mwen non Jezi, debloke m non Senyè, debloke m non Senyè. Ou renmen videyo w sot gade la? Enben, nou fè plizyè konsa wi, ke n ap lage de tanzantan pou ou. Si w ta vle Tonton Bicha toujou lage videyo pou ou, si w poko abòne sou chanèl la, w ap klike sou link sa la. W ap klike sou li, klèk, anpi sa w tande a la, l ap voye w sou chanèl Tonton Bicha, anpi w ap abòne. Merci.